Bonjou ou bonswa, depandaman kote w pral tande fòmasyon sa. Jodi a ou pral aprann fè diferans antre byen aktif ak byen pasif. Poukisa nou fè fòmasyon sila? Souvan nou bezwen konnen kijan pou nou jere lajan nou epi pran swen l, konnen kijan pou nou depanse l nan bon kondisyon ak lòt rezon ke nou pa site la. Jan ke nou te pwomèt ou aswè a, nou te gen pou n pote videyo sa a pou ou, nou fè tout sa ki posib de nou pou nou pote videyo a pou ou, donk pou kapab fòme. Se yon fòmasyon k ap itil nou pou lavi. Brèf, kisa ki byen pasif la? Byen pasif la se yon objè osinon yon bagay kote ou fè yon depans ladan l e ki fè w pèdi lajan w definitivman. Donk, pasif lan, an swa, redwi patrimwàn osinon yon depans ki pa twò nesesè e ke w kapab viv san li. Pa egzanp, lè w achte yon vwati osinon yon smartphone entelijan dènye modèl jis pou fè wè, osinon chwazi pase yon wikenn nan yon klèb ak lè w ine de alkòl, toujou ap achte alkòl, konsome alkòl, abitye fè ki pa rapòte w anyen. An gwo, se sa ki byen pasif la. Tandiske, byen aktif la, se yon byen ke ou envesti ladan l a lon tèm, k ap pran valè chak jou. Osinon, yon byen k ap pèmèt ou genyen yon ogmantasyon finansyè. Pa egzanp, yon byen aktif. Pa egzanp, fè biznis, kreye yon antrepriz, posesyon tè, imobilye, envestisman nan agrikilti, posesyon daksyon nan antrepriz, moun k ap achte aksyon yo, tout sa yo se yon kesyon de byen aktif. Pa bliye, tout sa ki ede w grandi, se yon aktif. Alò, lè nou pale de pasif, sa yo rele byen pasif la, nou pa pale de bezwen esansyèl. Kisa ki yon bezwen esansyèl? Yon bezwen esansyèl, se sa nou pa kapab dispanse de yo tankou peye lwaye, achte manje, sa rele nouriti pou konsome, tankou peye fakti. Sonje byen pou nou fini, yon pasif kapab devni, yon pasif kapab devni yon byen aktif. Kòman l kapab devni yon byen aktif? Se si e sèlman si ou itilize l pou fè rantre lajan. Tankou m ta di w, yon chofè taksi, yon moun ki achte yon moto, epi li fè taksi avè l, oubyen li bay yon moun fè taksi avè l, donk sa se yon byen aktif. Imedyatman ou achte yon machin osinon yon moto ou fè trafik, oubyen ou bay fè taksi avè l, donk se yon byen aktif. Yon itilizatè ki achte yon dènye telefòn, dènye teknoloji yo, l ap travay, li itilize telefòn sa pou travay an liy avè l, la se yon byen aktif. Paske telefòn sa, li itilize l, li achte l chè vrèman, men li itilize l pou antre lajan. Diferans ki egziste ant moun rich ak moun pòv yo. Moun pòv yo sèlman konsantre yo nan achte sèlman byen pasif, tandiske moun rich yo achte byen aktif e yo reenvesti benefis la nan lòt aktif ankò. Pandan plizyè ane, anviwon 4 lane oubyen 5 lane, yo kapab fè yon pwojè. E la etan, lè yo fin achte, lè yo fini, yo achte byen pasif avè l. Donk, se sa ki fè diferans antre moun pòv e moun rich.